Alo, bonjou cheri, kòman w ye? Ou anfòm? E kijan w te menm? Mwen la wi, mwen lage m, m pa konn sa pou m di. Men pou dat sa, ou te ka fè mwen kanmenm. A wi? Bon, ou konnen mwen renmen w twòp pou sa wi. Epi pa gen pwoblèm cheri. Fò w pran mwayen pou nou wè kanmenm wi. Epi pa gen pwoblèm. Je t'aime papi. Ok. An! Se sa n ap fè la? Bon, bay pou bout baton pou li. Ni gwo moso pita papa, m pa janm pran nan sòt depresyon sa yo. An y ale, m konn kote ale. Fò, se ka pè lanmou pou y ale, fò pè lanmou vin mennen y. Mwen gwo moso pita papa m. Naïda p ap mete pye l ankò. Pou tèl kounye a la, jenou m ap fè m mal. Bagay sa w wè k pase la. Men li, y ap tranble. Men, i gon ti wòch ki antre anndan jenou m la. Enben, ou ki tay voye mang lan k fè i te fè bagay sa. Si w pa t voye y, nou pa t ap nan eta sa non. Men yon sèl bagay, pè lanmou lach. Li te pou leve m. Gwo lach wi. Sa pa lanmou gen? Non. Non. Nou di si ou te wè nou t ap leve nou. Ah wi, wi. Bon, li te wè nou. Wi, li te wè. Ebyen ki pou donmaje n ak bwa la, si nou di la. M pa t ap pran kou sa. E vre, ou pa t ap met pye w la. N ap pale toujou. E pa ou non. N ap pale jan w bon moun. Ah, ok. Wi. Reprezantan. W ap fè ti kwa ou pa ka li sa w ekri a. Ou pa gen lekti, ou pa gen ekriti. Men. Ti sa m pa ka li a. Ou pa ka di ki chif chif sa ye. Je m pa twò bon. Je m pa twò bon apre sa. Ou wè y? M ka di ki chif sa ye. Sa yon chif Z. Ou pa gen ti kras lekti menm non. A pa m di w sa se yon chif Z. Lè w konn ap gade Z yo, konsa w konn wè yo fèt? Wi, sa se yon chif Z. Se vre m pa konnen, men e pa konnen. Ou pa gen lekti, ou pa gen ekriti. Eh, mesye, kote tonton pè lanmou? Ou vin sou moun tankou se moun ki soufri tansyon. Ou te ban nou sere l pou ou. M t ap kouri m bouke kote pè lanmou. Ou fin fè. Ou t ap fè espòtif. Pa bò malfektè gwo moso a fin mete nou ajenou. Malfektè pou sa? Ou wè sa li t ap fè non. Bon ti moso m ap pral di sa pou. E ok, si w gon bagay pou di, di yonn nan nou li paske Non, m p ap ka di nou li, m p ap ka di nou li. Se vis reprezantan malfektè a. Papa malfektè, pitit malfektris, manman malfektèz. Sak la? Ti malfektris la. E pa pita malfektè. Malfektè sa, ki malfektè sa? Oh, a la, a la se ou. Wi tonton kote m vini la wi. Eben, an de bò isi pa m wè li gen solèy. Epi pa gen pwoblèm. Bò isi. Manje m ap manje. M kite pou m kontwole. Lè m vin gade se la se bagay sa vle vin pale nan telefòn. Mwen gwo moso pita pa banm. Mwen kou de soud sa. Nèg la pa menm ka achte yon slip. M wè konbyen bouch yo kote la. Yonn, de, twa, kat, de, twa, kat. Gen toujou. Mwen gwo moso. A fò y vini. Sa kanpe la, nou prale. Pa rele nou non mesye. Pa rele nou. Nou pa sou ou. Pa rele nou pa sou ou. E kon n ap prale? No. Nou nan lakwa. Fò n pale nou. Sa k pase? Se lakay la m fon ti chita. Epi, papa m vin tande m ap pale nan telefòn. Ak kiyès w t ap pale? Ak Jefferson. Men, menaj a moun i pran, menaj a moun i pran. Mesye ak moun m ap pale mesye. Ou pa gen laj ou anvi menaj. Menaj a moun i pran. Ou te konnen li te gen menaj? Ou fè kòve, ou fè kòve. Menaj a moun w ap mache pran. Ou fè kòve. Piti. Li pa gen laj pou renmen vre non tonton. Kounye a tonton, ou menm, ou konn sa w ap fè pou nou? Ak kè nou m ap pale mesye. Non, nou, Non, men nou ka jis di w, sa ap di w la se manti. Eben, mesye, deplase mesye. Deplase. Deplase. Lou pa ka fè l deplase tou. Ou apre di m sa k pase. Kounye a tonton mwen m vin kote w. Si w ap wè kote papa. Se sa m ap di a, se ou menm ki sitirèz wi. Wi, wi. Mesye, m di Se ou k ap soutire, ou k ap soutire. Tout sa l vin di w, ou w ap soutire. Ti moso, ki pase ti moso? Se ou k ap soutire. A nou taj nou kouri ou te kouri. Sa vle di ou vin kote m la, men kouta, Bon moso pou ou. Wi, pou ay mennen. Devan m dèt bò. Wi, pa gen pwoblèm. E konnen sa k pase, gwo moso. Wala. Wè konn sa k pase. Mache non. Mwen janm ede a, mwen janm ede a. Kouman gwos pale. A gen la konpè. Nou la konpè, ou pa bon bay. Pa vin sou bay konsa frè m. Nan bagay sou ti rezo sa. Mwen ko gen pou fon kase. An pa tè pou byen. Monchè frè m byen di w, se pa kenn soutirèz. Se tifi w gen nan men w frè m. Se tifi w ap elve. Fò w konn kijan pou w ka mennen tifi a. An! I konnen sè ke nan lè sa m ap manje, hein, genlè si m pa t kite manje a m te vin fè w koton la, m pa ta pi koton sa. Lè m vin gade la, apa nou te fè yon papi je t'aime, mwen menm sa. Non, ou na se ou ki antò. Hein, kòman m antò? Gon fason pou jere timoun nan. Ou bay twòp presyon la, i fè sa i vle fè. Kòman m bay twòp presyon an? Ou kenbe twò di gwo moso. An, jan m kenbe la, m kenbe twò di? Twò di. A di gon fason pou pale ak timoun nan, pou di timoun nan sa k gen nan bagay la, nan lavi a. Oh. Gen timoun ou gen pou fè dyalòg ak li, men se pa tout. Men jan Kala ye la, sa m bezwen se li dwe ban m kle. Mwen m pa nan bagay, li gen dyalòg ou ka fè wi, men se pa tout lè pou dyalòg yo. Mwen, li gen bagay ou bezwen, ou tou dwe di dwat, goch. Monchè, pou m byen di w, m pase la, m pa vin pou fè diskisyon ni anyen. Ti dam lan esplike m, ou kouri dèyè avèk yon baton, m vin mennen l. Silvouplè, pa leve men sou li. Gon fason pou w ka elve timoun nan, pale avè l, pou w tande kisa li gen. Ou tande y ap pale nan telefòn, ou pran baton ou kouri dèyè l. Ou dwe rele, ou mande kisa k pase, ou kouri dèyè l. Sa sa vle di? Men, y ap pale nan telefòn nan. E pa nan papi je t'aime li ay di non. Li ka di. Kounye a medam yo la pale fanm ak fanm oh je t'aime bagay bizou. An fanm ak fanm y ap di papi je t'aime nan, se pa ti nèg m te kwaze ak li la? Non, m pa di se pa li. M di w fanm ak fanm konn ap pale je t'aime bagay, ou deja konnen non vye mond tèt anba n ap viv konpè. Kounye a, Kala janbe lòt bagay fè tèt ou pou vin fè tèt anm la? M pap pran nan kou sa. M pa t ap vini. Se mwen m gran frè w. Si w wè m ba w konsèy, pran l. Gen esperyans pase w. M tande w konpè. Pè lanmou. Men, papa m te di m konsa. Kote m ye, m dwe sèl chèf mwen k pou dirije. Ou pa aprann nou. M chanje wi konpè. Ou ka chanje. Men mwen kote m dwe pase se sèl chèf. Sa m di se li k dwe pase. E ou non konpè m prale, men m ap kite w avèk on mo. Fò w pran konsèy nan mwen ni pi piti ni pi gran. Ou pa dwe aji selon ou menm. Gen konsèy ki pa bon ditou. Gade 3 konsèy ou vin ban m la, e pou m ka fè dyalòg, tout bagay sa yo. Non. Sa m vle se li k pou pase. E poutan konpè e pa dwe sa, ou gen ni madanm lan, ni ti pit la ou ka rele yo pale ak yo, yo ka ba w konsèy pou ka bon. Mwen m vire. Ou mèt ale, degaje w. Non paske. Mwen m te demoutre w ke se sèl mwen ki chèf. Non, li pa bon pou ou non. Na wè sa pi devan. Ebyen n ap wè pita. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Wè lele. Wè istwa pè lanmou mezanmi. Pè lanmou vle detri m. Mwen. Adje mezanmi, mezanmi. M vle yon vizyon. M vle yon vizyon pou ti dam nan men vin pale. Se nan dyalòg, hein. Se may nan chita dyalòg, dyalòg, dyalòg. Lè li di m non li pa vle sa, mwen kisa m pral ka fè? Hein? Pè lanmou vin detri m wi. Adje mezanmi. Aprè dlo depi lòtrejou on ti tak m lage. Ou pise pase bèf. Pise pase bèf. Bon se lè m ap pise nan kabann pou wè. Se lè sa. Pise pase bèf. Ann ay non. Ann ay non. M pap janm met pye m lòt bò non. Bon. Sa w fè lòtrejou a mwen m pa kontan li menm non. Pa kontan, pa kontan. Pa kontan, pa kontan. Ki ti chante m renmen w kò. Lè misye t ay bat nou an? Wi. Ti chante ensi swa-t-il la? Ensi swa-t-il la pral manje de bèf a tout plim. Bondye fè m pa gen plim. Lè sa m ale nèt. Mwen m pa ale m efase. M pa mwen ankò non. M pa mwen ankò. An nou moute non pou si miche ap pase la li pa wè nou. Anben, ou konnen m pa twò fò, ban m on ti dada. Bon ti dada. Ti dada. Ti dada. Ann ale. A monchè. Pa on nèg lou mesye. Ou mèt kite m wi nèg. Gwo moso manje w. A monchè. Jan w lou la, m sispèk y ap grese w. Ede m non, nèg ou. Ban m moute Maralo. Ou wè m pa kapab. Ede m. Mwen pa kapab. Jan w manje. Lè fin ankò, lè miche pran kou mang lan, m sezi wi. M pa t sezi tou. Lè ou wè, y ap fwote lestomak a li tankou se yon gwo jwè foutbolèz plane atè plat. Ok, vin fè lèd la, di atè plat. Bon. Ou t ap atè wo. Ou soti la, ou tonbe anba la. Ah, si m tonbe la, sa m ap di? Ou p ap gen anyen. Dòmi vle pran m. Ban m chache de mang manje. Chache yon mang pran. Mwen sa. Ou toujou ap mete m devan pou wè ma. Mango. Ti mang yo te ka bon. Y ay nan gason twò bonè, yo ko fre. Si yo te tann lè ra yo. Yo t ap fè yon bèl, te kwè yon bèl ti mang konsa, hein? Li t ap matrite. Ah, li t ap matirite. Ok, ti mang yo te ka bon. Si gwo mò sa pase la. Nou nan woulòt. On sèl pwoblèm m ga miche. Mang lan pi ban, wi. Ou konn sa n ap fè? N ap met may. N ap met may pou nou pran mang lan. Si y jwenn nou nan mang sa. Pito y jwenn nou mang lan nan men nou. Ok. Lè sa y p ap ka fè nou anyen ankò. M gon plan. M gon plan. Èske pa bon? Wi! Nou gon plan. Wi! M pa t janm konnen w te fò konsa. Ann ale. Wi! N al chache mang lan. Wi! M pa janm konnen. Nou gon plan. M pa janm konnen w te fò konsa. Nou gon plan. Bat pou tonbe la. Tonbe. A Mak t ap fè bouyon ak ou. Yon moso te bwè. Fanm a Masya. Si se pa tonton m i rete m pa rayi i non. I enteresan. I gen prestij. Cheri. Ak pase, ak pase. Mwen a depi maten ou bay nan jaden, sak pase? Jodi a m pa pou ou menm. Semèn sa tou. Ay se la se nan lanmè m prale la krepe epi lè m vini m lavil dwat. Oh, lavil? Lavil dwat. Sa w pral regle lavil sa la? Ah, nan lanmè ye m pa gen koze m pral rakonte w. Sèl sa m di w m lavil dwat. Ou ta pa lage m nan lanmè a tou cheri. Lanmè a pa gen plas pou ou. Lanmè a pa gen plas pou mwen? En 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 en. Lavil dwat. Wa voye je sou kal la paske si m vini la m pa gen anpil tan. M pral fè non kon se lavil dwat. M pa toujou konn voye je sou li. Mwen ma prale nan plaj la tou. Kache banm! Oh! Monchè Gwo Bozo! Kote m vin chache w pou n ale nan voye nan plaj la la wi. Se sa e sa. Chache w avèk yo nan wout la wi. Se sa e sa. Se la prale wi frè. Granmoun y ap sanble! Y ap sanble! Men yo kon ranje wou, kon ranje wou. M tann mwen, kon ranje wou. La prale wi frè. Lè fin ankò. E nou n ale non. Nan de jou, m ap tande yon son. Sa pa ti son non. Pa desann pou n ale. Ti sitay sa. Sitay? M pa ka non nèg. Lage tòtòw. W ap atrap mwen? Vini non. Gadyen m ye. Wè. Kenbe mwen. Woy, woy, anmwey. Lage tòtòw pou n ale nèg. Vini, vini, vini non. Kòm m ap fè nou atè. Ann ale nèg. M ap ale kite w wi. M ap lage kò m wi. La w a lage kò. Vini atrap mwen non. Enn gadyen m ye. Woy. Vini. Wè, wè. Avanse. Non, poko. M p ap bo konsa. Woy, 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 Jezi. Lage tèt ou. Ale. Jezi. Jezi. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Woy. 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 Sa pi rèd pase ki nan gwo moswa. Woy. Men kalite wotè sa ou frape. W ap mande si m frape toujou. Ou pa soutni m menm. M pa, pa mwen ki atrap ou. Woy. Woy. Ou pa ka moute, wè moute ou moute. E lèy. Ann ale non. Pito. Fò w fè yon beny pou mwen. Pito al lakay ou li sèl ou. Yo pa mele m. Ann ale, monchè. Mwen, m pa t vin ak kokobe la, non. Ale li sèl nanm. M ap di w bat mwen. M ap di w bat ou. Oh, salut! Oh, kòmandan. Nou la. E men nèg la konsa. E monchè, se yon ti kote. On ti espò, on ti, nou vin fè ti espò. Ti espò la, m gen yon de dyaspora k ap rantre Ayiti. E nou vin fè ti espò. N a kadre. Nou pa gen pwoblèm nou ka degaje nou. E men koupe gwo moso, n ap fè yon ouvè pou nou rantre. Chouchou, mezanmi. Mezanmi! Moun yo ap pral fè yon isi jounen jodi. M p ap janm ka pran direksyon sa yo, m ap pral fè isi. Ann gade ba pito non. Si te pou la, e, se yon gouvènman ki ranse. Mezanmi konpè, gade yon bèl bagay yo ka gatiye konpè. Mezanmi, e pou. Monchè, pito m pran, e, ou mèt tann mwen. E, oh, ok. Epi kote w ap mennen m la konpè? Men Carla, sanble m wè papa w se yon moun ki gen lajan li bezwen. Kòman se moun ki gen lajan? Wi, yon moun ki gen lajan, yon dyaspora, moun ki gen mwayen. E vre manmi? Ebyen man, m te gen sa pou m te di w wi. Mwen menm mwen renmen ak Jefferson, e l renmen m mwen renmen l tou. E l pa gen lajan. Antouka Carla, n a gentan pale sou sa. Carla, m se papa w. Wi papa. E sa m pral di w la, se li k dwe pase. Depi m tou piti, papa m di m dwe sèl chèf, kote m dirije. Kote m pase m dwe sèl chèf. Pou rezon sa, gwo moso chèf. Kenpòt mennaj ou gen ou rive nan yon lè pou w gen yon ti mennaj, mwen k dwe fè l. M pa nan bagay, mwen k dwe fè chwa. Sèlman m fin pale. Men papa, si ou chwazi yon moun pou mwen m pa renmen l. W ap degaje w, ou ret avè l, paske se papa w ki fè chwa pou ou. M fin pale. Ok. Enben ok, pa gen pwoblèm. Kala! Plezi manmi. Kote w ye la? Men m chita dèyè a wi. Poukisa w chita tris konsa? M pa gen anyen. M pa nan desanm al chache mouchwa m pa wè non se sak fè w wè m mete mouchwa sa m pa konn si se ou k retire. Non m pa retire mouchwa non. Epi se yon kola m ta pou achte ansanm ak depen pou lè papa w vini la li pa vin fè gwo do. Pa rete non. Dakò manmi. Dakò. Adje. Jan m wè Kala tris la, kapab se gwo moso ki fè li nan eta l ye a, pitit la pa janm kontan tèlman gwo moso ap bay pwoblèm. Ban m ale pou m al gade lè gwo moso vini la m jwenn avè l. La pa gen kòb. Koupe, koupe. N ap fè mwayen pou w depoze valiz ou la, n ap fè m. Ou ka depoze l la? Wi, wi. Mwen sa m t ap fè, m t ap retire sapat pye an wi, pou m te mete yon kote tou pou m t al fè mouvman. Nou ka ale konsa wi. An nou ka fè mouvman konsa? Konsa. A pou ede sa n ap fè ti beny lan. Ti beny lan. Men monchè m pa ka bay fè mouvman. Konpè! Konpè non! Li sale! A men monchè se byen sa wi. Konpè li sale! Hein! Li sale! Oh! Koupe m koupe! Konpè! Monchè! Se ban m pale w konpè an. Wi konpè! M ap di w ben. Eh! Ah! Mezanmi! Monchè, lè m di w sa, lè m di w sa, lè m di w sa, lè m di w sa. Men konpè! Gade yon bèl bagay! Oh! Nou fin. Gen bagay mwen. Nou pa rete. Pè anmwe! Men konpè frèt! Konpè! O, pè anmwe! Gad ki jan bagay la sale! Epi moun ap achte dizèl? Monchè, si m pa wè dizèl la tou non, konpè! Monchè, sa fè di bagay sa yo menm, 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 ou ta dwe fè manje. Kote se akòz. O, konpè! Li sal anpil. Anpil! Anpil wi! Koute pou wè. Ooh, e men sanble sa ke yo fè manje. Non konpè. E ak disèl y achte nan mache. Monchè pou m di w byen se la menm, se la menm yo fè manje. E tout ti bagay sa yo wè la, se pale de yo kòman Ayiti ta chanje konpè mwen. Men politisyen yo pa wè klè konpè. Men se kisa k fè yo pa wè klè? Konsyans yo manke. Enben pou yo jwenn konsyans se ki moun y ap pran pou mete nan pouvwa kounye a la pou yo ta Ayiti ta va chanje? Humm. Men konpè m pa konnen kote konsyans sa ap soti. Se yo k pou bay tèt yo konsyans konpè. Enben pou pran konsyans se nou menm wi. N ap vote tout. Konpè! Konpè m pa nan kita m ap okipe koz konsa bay lavil. Monchè, sanble m pap ka pran tout lavil la avè w. Bon m pa wè grenn sou li a konpè. M pap ka lavil avè w men konpè. Men konpè! Ki lè w la tou? Ee! M ap pral fè mwayen konpè nou pap ka ret anpil. N ap pral chache chemen lakay an nou pou n ay lavil. Men konpè sa fòt achte konsa? Monchè, piti menm pri, gwo menm pri, bon gwo. Monchè konpè m pap ka rete non, m ay lavil. Enben konpè, toubadou an ay nan toubadou. Bò ki kote y ye la konpè? Ou pa menm ap wè, men w wè kote ki genyen an. Oo, se bò la y ye. An ay nan toubadou an. Enben monchè n ap avanse. N ap pral wè kòman nou ka pran toubadou a. Èske gen bèl moun pou nou danse? Bèl moun konpè. Cheri m si tèlman renmen w M ap pral nan plaj avè w M ap achte pwason fri ba w Cheri m ap ba w bannann fri Epi chik li Oh Cheri m ap vin nan lame avè w Cheri m ap fè w fè lablanch Ou gen kè pou kite m wi cheri Gade Wè di moun ekri m tankou mwen Men pase m se pa vre non cheri. Pa fè sa non ti mesye oh. E pou m te gen nèg ki te ankonpanye m la m pa janm wè nou non ti mesye. Anpil respè pou nou wi ti mesye. Fòk nou voye n ale se sa wi. Se sa. Yes. Se sa wi. Se sa wi. Sa gen bon ti tan wi m pa tande Kala. M ta va rele l, men m panse papa l ka la. Si m rele li pap bon pou mwen non. Sa fè lontan m pa tande Jefferson. Jodi a m ap rele l pandan yo voye m la. Alo? Wi cheri kòman w ye? Mwen anfòm wi. E ou menm? E vre? Non papa m pa la li fon soti. Mwen anfòm pa. M ap koute w wi cheri. Si pandan papa w pa la, ou pa ka tou pwofite fon ti sòti. Wi papa m gen pou l soti, n ap tou pwofite okazyon sa. Wi, men se lòt plaj m te vle ale ansanm avè w. Epi pa gen pwoblèm. Wi l ap posib wi. Ebyen ok, n ap tou pwofite fè sa pandan papa w pa la. Ebyen dakò. Jodi pa mache cheri. Wi cheri, m ap fè tout sa k posib pou ou. Oh. Oh. Ebyen ok cheri, m ap rele w pou n planifye tout bagay. Dakò. Sa k ap fèt menm? Yo, m t ap kòmanse pale, pa m t ap bagay la, on ti peu la chè, m t ap fè on ti pale ansanm ak Ala la menm. Oh, ah, se byen, gade tout bagay ou te gentan mache la, depi ou gentan ka pale avè l, gade tout bagay ou te mache pou telefòn nan. Wi monchè, tout bagay ranje frè m, pale avè l nòmalman. Monchè, m apresye sa menm, ou konnen, m te toujou ap travay pou sa te byen pou ou, paske ou konnen, se yon nèg, se zanmi nou ye, fò m travay pou ou. Epi m di, ban m pran chemen la, epi bon, m ap pase m wè w kanpe la, w ap byen distrè la menm. Wi monchè, m t ap fè on ti pale, men se yon plaj m ap planifye ansanm avè l. Plaj wi. M pa konnen kòman w ka jere sa. Oh non monchè, ou konnen m gen moun nan menm depi se plaj monchè, rapid vit nou pati monchè, m gen moun nan menm pou n ay bay monchè. Depi w ap ale nan plaj la depi m konnen n ap prale tout bon, sa m bay la se plis pou ou, m ap fè depi m konnen n ap prale tout bon, m ap annik met Naïda sou mouvman. Epi nou ale monchè. Jere sa, epi se sa pa ale. Epi se sa m t ap planifye ansanm avè l. Kounye a kòm ou tou vini la, m pa konnen, n ap tou jere sa. Monchè, yon bagay m t ap pase a rive la menm wè w kanpe la ou konnen sa ale nou ye m pa ka pa rele w. M ap fin planifye plaj la ak Enaïda tou. Sa vle di m ap gentan ba w repons n ap prale wa sèlman ban m jou ak dat epi nou lage. Ebyen ok, m ap rele w pou m di w tout bagay. Monchè m tou deplase m prale. Ebyen pa gen pwoblèm. N ap ale. Ebyen timoun yo, nou te la, nou te la, n ay wè kòman l ye. Se pou moun mon konpè, sa ki non la la? Monchè, ki nonm lan diferan wi. Yo, yo, yo! Kote avanse nou bay. Pete! Kòman sa ye? Kote yo? Kòman sa ye? Monchè! Faites attention, faites attention, wi! Faites attention! Woy, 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 woy! Faites attention! Enben, tann mwen, tann mwen, tann mwen! Sanble li te gon ti pàn. M ap fè w ranje. Pa gen ankò. Monchè, li te toujou mal pou stwat. Kounye a la, m ap fè mwayen pou mwen stwat li. Ou fè? Ee! Ou fè fin pase. Ee, konpè, sa w gen? Ann ale non. E pi gwo pwoblèm m ka fè w wi. Kwè m ka. Ah ok. Ou pa wè ni twa konpè. Ah poze w, poze w. Non konpè. Poze w. Li kanpe Poze w, poze w. Ale non. Ebyen may wè. May konn mwen wi. Jous kounye a li poko janm bon. Ale konpè. Li poko janm bon. Ale konpè. M di w li pa bon m di w. Kwè m di w ale. Mwen menm rantre bay la li pa rantre non. Ale konpè. Oh, oh, oh. E mwen, enben ok. Konpè, konpè, konpè. Ranje w, ranje w. Degaje w pou vin chache bonè. Bon ki bon, bon ki bon. Kòman? Sa w kite, sa w fè pou mwen te kite depi maten la? Fè vit ay ban m li. M te voye kal achte yon bagay pou ou deyò a, se pou tann li. Oh, sa e frekan. E, ou te voye kal achte yon bagay. An, kounye a se mè sa w sa. E, depi maten m soti, m ki. W ap fè koute bann ak kala. Mwen m voye kala wi. Ou voye ak kala ki te gen pou w di. Jodi a m konnen, ni ou ni kala ap deyò jodi a. Mwen m vle wè sa. Jodi a. Mwen m vle wè sa. Men, m avè yo. M avè yo. Mwen jodi a, mwen gwo moso k di sa. Mwen gwo moso. Mwen. Tout. Bon, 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 mete w la ou vin bay. Jodi a. Gade mwen pa fè kay. Gade mwen pa fè kay. Mwen di ensi swa di la se towo. Ensi swa di la se. Sonje tonton mesye lè m ap woule boule wo. Ensi swa di la se towo. Ensi swa di la. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Oh! Se si m pral lavil. M pa ka pa di pè lanmou si m pral lavil la. Fò m al kote pè lanmou. Kote kala? Viens ici. E, degaje w pran chemiz sòti a pou mwen. Gentan demwazèl. A demwazèl mwen. Bebe, degaje w mete sa andan. Mete sa andan pou papa w. Epi pran tout peyi pou mwen la. M fò soti. Kote w? Degaje w. ede m pran non. Poukisa m mete w la? Kisa w pa ka mete atè la? Pou pa kraze tout peyi pran m papa. E papa, kote w prale la? Granmoun sou wout. Pa mande granmoun koze. M pa la. Epi dakò papa. Tonnè!